Papa Bondye, gade eta wout lasè pa nou an. Mezanmi, chak ane, chak ane. Bon, fòk Leta ayisyen ta pran yon desizyon pou yo wè kisa yo pral fè pou zòn lasè. Paske lasè sa a, mezanmi, se tèt chaje wi, hein. E se tèt chaje pou lasè, paske chak ane depi dlo pase, se Leta ki pou pran yon vrè desizyon e pou kominote a, pou yo kapab wè kisa pou yo fè, paske se yon pon nòmalman ki pou fèt, men se pa anwo isit, se anba pou pon an fèt. Konprann? Depi pon an fèt anba, e tout moun y ap kapab pase avèk machin yo nòmalman, p ap genyen pwoblèm sa ankò. Depi gen yon bon pon fèt. Ay wout sa, depi se nan tèt mòn lasè a, wout p ap ka pase la, nòmalman. Chak ane se lave men bèl souye atè. Konprann? Wout la bagay nèt. Ou konprann? Se konsa bagay yo ye. Ay wout la pa bon ditou. Zòn lasè pa bon. Fòk Leta ayisyen ta pran yon vrè desizyon pou wè kòman yo ap amelyore kominote a. Gen yon pakèt timoun la k ap travay. Leta ta dwe voye zye sou yo. Menm lekòl yo pa ka ale paske paran yo pa ka ede yo. Okontrè, ou wè se nan wout la yo ye la, y ap redi, y ap mete ti wòch pou wè si moto pa pase. Men machin ditou, ditou. Nou pa konn pou konbyen tan. Bon, nou pa fosman di Leta yo salòp, men kanmenm, Leta dwe wè pou wout lasè, ou konprann? M panse ke konsa bagay yo ye. Zòn lasè a, e konsa li ye. M pa gen anyen non, gason m. M ta ba w yon kichòy, men m pa gen anyen. Se yon antèman m sot chante la. Fò w fè cheve w, lekòl pa twò lontan la pou ouvè. 5 kisa? Ah, 5 dola pa te yon pwoblèm. Pou m ba w 5 dola ye. 5 dola pa yon pwoblèm. Okontrè, nou pral fè demann pou nou wè si Bondye va fè y amelyore nou. Hein?